Hey, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Nolly Germain a lapparèy. Pa bliye kontinye follow paj la. Doktè Nolly Germain tout kote, tout kote. Donk, m ap atire atansyon nou sou yon fake news ki ap sikile sou entènèt la depi kèlke jou la. Yo ta vle fè kwè ke imigrasyon oubyen USCIS oubyen gouvènman, administrasyon Biden nan, li ta bay yon pwogram ki rele processing, premium processing, kote ke yo ta fè konprann ke imigrasyon di si w peye 2045 dola, nan 15 a 45 jou, y ap gentan jere dosye w rapid, y ap trete dosye demann viza fiyansaj oubyen demann rezidans ou. Pa bliye m di nou sa, sa se fake news. Si enfòmasyon an pa pibliye sou sit uscis.gov la, li se fake news jiskaske yo pibliye l. Ebyen, moun gen dwa fè pwopozisyon an, li gen dwa yon pwopozisyon, men li poko yon desizyon ki pibliye. Pa gen bagay konsa, pa bay pèsonn kòb, pa bay pèsonn 2045 dola sou pretèks yo pral peye USCIS pou fè w dosye w mache pi vit. Kontinye swiv mwen pou plis enfòmasyon. Doktè Nolly Germain sou tout platfòm yo. Chèche m, pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen.